Veille au matin, quand un ciel sans nuage semble annoncer un jour calme et serein, c'est dans ton cœur que peut doper l'orage qui fait tomber le pèlerin. Veille au matin, veillez le soir, veillez, priez toujours. Dimanche 2 avril 2023. Lanmò Kris la rekonsilye nou ak Bondye. Sa se sijè leson nou maten an. Lanmò Kris la rekonsilye nou ak Bondye. Lanmò Kris la rekonsilye nou ak Bondye. Si lanmò Kris la rekonsilye nou ak Bondye, men lanmò Kris la, li rekonsilye nou youn ak lòt. Nou dwe tire konklizyon sa a tou. Lanmò Kris la rekonsilye nou ak Bondye, se sijè leson an. Tou, lanmò Kris la rekonsilye nou youn ak lòt. Sa vle di, maten an la a, tout moun ki gen enmi, tout moun ki gen yon moun ki sou kè w, tout moun ki gen yon moun ou konnen ou sou kè li, piske w okouran, leson an dan la pratik mande pou fè rekonsilyasyon maten. Lapè Bondye avè w. E mwen santi nesesite pou m di pa genyen sali san rekonsilyasyon. Pa gen sali san rekonsilyasyon. Rekonsilyasyon se pa yon bagay ki fasil. Se pa yon bagay ki dous. Rekonsilyasyon li amè, li difisil. Donk, rekonsilyasyon se guérir. Tandis que panse a di, mieux vaut prévenir que guérir. Si ou konnen ou dwe rekonsilye, fè tout sa ou konnen pou w pa enmi a moun. Fè tout sa ou konnen pou moun pa enmi avè w. Sè Esther, Sè Esther, repran dènye fraz m di la pou mwen silvouplè. Dènye fraz m di la. Li di, moun ki demen pral fè leson yo, yo dwe aprann. E gen zye ki sou ou, gen de enpòtans ou gen nan zye Bondye nan asanble a, ou dwe aprann bagay yo lèt pa lèt. Ou pa vre sè Judith? Ou pa nan pale a tou? Bon e ou avè l ki te fè l. Donk sa n ap di a li enpòtan paske nou se moun ki ka al repòte mesaj la ale. Nou ka al pote mesaj la ale, donk lè l ap bay nou menm fòk nou pran l avèk anpil atansyon pou nou pa rate anyen. Leson an se menm jan avèk lè anons ap bay legliz la. Ou pa prete atansyon, oubyen ou okipe de yon lòt bagay, epi lè legliz lage, ou te sou pwogram, ou pa t okouran. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. An nou repran sijè leson an pou mwen maten an. Lanmò Kris la rekonsilye nou ak Bondye. N ap pale de rekonsilyasyon maten an. Mwen vle chak grenn moun ki gentan prezan maten an la repete avè m, lanmò Kris la rekonsilye nou ak Bondye. Kòman sijè leson an di maten an? Lanmò Kris la rekonsilye nou ak Bondye. Sè Nachka, repran sijè a pou nou. Pale pou legliz tande. Lan, li pa gen fas ladan l. Lanmò Kris la rekonsilye nou ak Bondye. M pral leve yon lòt defi la. Frè Osner, repran sijè leson an pou mwen maten an. Vwala, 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 vwala. Lanmò Kris la rekonsilye nou ak Bondye. E mwen tire yon konklizyon nan sijè a pou m di, ebyen, si lanmò Kris la rekonsilye nou ak Bondye, kisa l fè ankò? Li rekonsilye nou youn ak lòt. Sa ta fè m di, frè Osner, si w konnen w gen kèk jenn gason parèy ou te nan diskisyon avèk ou ènmi avè l, oubyen li ènmi avè w, se pou w ale jodi a menm pou w al rekonsilye. Paske leson maten an li pale de rekonsilyasyon. Li pa twò difisil non, sè Judith, si se ou ki pa byen a moun nan. Ou konnen, lè sa ou al rekonsilye a moun nan pi fasil. Men lè ou menm ou pa konn si w gen a moun nan, epi moun nan gen ak ou. Ou sèlman remake sa sèlman. Kounye a fò w jwe pyon pou w rive sou moun sa a, ou ka rive sou li malgre ou wè li frèt avè w wi. Ou gen dwa rive sou li di w m pa gen anyen avè w. M pa gen avè w, pou l ka pa rekonsilye avè w. Sa vle di rekonsilyasyon se pa yon bagay ki fasil. Se sa k fè, rekonsilyasyon tèlman difisil, n a pral raple w sa yo rele flajelasyon. Nou pral pale w de flajelasyon. Donk, rekonsilyasyon nou ak Bondye, li koute Kris laflajelasyon. Lapè Bondye avè w. Kisa rekonsilyasyon nou avèk Bondye koute Jezi? Flajelasyon. Kisa flajelasyon an ye? Kisa yo rele flajelasyon an? Nou pral konnen l ansanm avèk mwen. Si m pa sonje di nou l, poze m kesyon sou li pou m ka di nou, pase m pote l pou nou. Lanmò Kris la rekonsilye nou ak Bondye. Nan Kolosyen chapit premye vèsè 22 nou li, Granmesi Kris la ki mouri nan kò l, alò ki mouri nan kò l tankou yon moun, Bondye fè nou byen avè l ankò pou nou ka parèt devan l tankou moun k ap viv pou li, san okenn tach, san okenn repwòch. Sa se yon tèks dò ki long, sa nou wè? Men nou gen yon mo kle ladan l. Granmesi Kris la, ki mouri nan kò l tankou yon moun, Bondye fè nou byen ak li ankò, pou nou ka parèt devan l tankou moun k ap viv pou li, san okenn tach, san okenn repwòch. La a, se sijè a la ankò li detaye lanmò Kris la, rekonsilye nou. E se rekonsilyasyon sa ki fè, yè, si nou pa t ka kanpe devan Bondye pou nou diskite avè l, jodi a nou ka. Yè, si nou pa t ka kanpe pou nou plede ak Bondye, jodi a nou ka plede avèk Bondye. Lè sa a, nou pa genyen twòp pàn, nou pa genyen twòp nesesite pou nou pral di, A, ou konnen m s on pechè. A, ou konnen m pa diy. Wi, s on siy dimilite. Men, si w byen konprann leson an, w ap wè pa gen nesesite pou w al di, M konnen, ou konnen m s on pechè. Dye konn sa a deja. Sèlman ou menm mete w nan kondisyon enb pou w al devan l. Paske se pa sa w di a ki pral fè w konnen, ki pral fè l konnen sa w ye. Lapè Bondye avè w. Li konn sa deja. Se tèlman l konn sa, li bati yon plan yo rele kòman? Plan Dye bati a ki vin rachte nou an, kòman l te rele? Nou mèt di l, nou konnen l. Redanmsyon. Se ladan l nou jwenn mo redanmtè. Redanmtè mwen mouri sou lakwa pou moun kapab vin ki resevwa. Li vin rachte tout moun nan peche. Si ou kwè ou pa pe kondane. Ok. Lè Bondye wè yon pechè tout kouvri avèk peche l, met lafwa l, met lafwa l, met lafwa l nan Jezi li padone l. Lè Bondye wè mwen menm avè w ki kouvri ak peche, mete lafwa nou nan li, kisa l fè? Li padone l. Sa vle di depi w gentan mete lafwa nan Jezi, ou jwenn padon. Tout zafè w regle. Mentnan, Kolosyen premye vèsè 22, sa se tèks dò leson an. M p ap gen tan fè w resite l maten. Li long. Sa ki ladan l, nou ka kanpe devan Bondye jodi a, granmesi lanmò Kris la, men tèks dò a. Kòman tèks dò a di? Granmesi lanmò Kris la. Se lide tèks dò a. Mentnan, ann reponn kesyon sa yo sou leson an. Li pral pote yon limyè, paske se yon leson global li ye. Li pa yon leson ki sèlman pou jodi a. Se sa k fè, li gen yon premye sijè ki se lanmò Kris la rekonsilye nou ak Bondye pou jodi a. E pou dimanch, li genyen Jezi pote viktwa sou lanmò. Lanmò sa a l pran an, lanmò sa a ki frape pòt kay li a, Sè Jinèt, li pote viktwa sou. Sa se sijè n ap wè dimanch 9 avril. E dimanch k ap 16 avril, li deja yon lòt sijè ki pral pale de pwofèt e pwofesi. Sa vle di se de gran sijè yo tire sou lanmò Kris la ki bay rekonsilyasyon. Nou te ènmi ak Bondye, pa vre? Nan jaden Edenn. Tout listwa li kòmanse, alò listwa de limanite li kòmanse nan jaden Edenn. W ap wè monitè yo t ap pale de anviwònman kote yo te kòmanse? Nan jaden Edenn. Kounye a n ap pale de rekonsilyasyon, ki kote y al kòmanse ankò? Nan jaden Edenn. Mentenan, nan peryòd inosans lan, apre Dye fin kreye lòm, li mete lòm nan jaden Edenn ak lafanm. Li ba yo kèk ti prensip. Lapè Bondye avè w. Li ba yo kèk ti prensip. Prensip yo pa respekte, li chase lòm. Kisa l fè lòm, sè Roseline? Kisa Dye fè lòm? Zye m klè! E pou nou m ap fè leson, m pa vle nou menm pou n lwen. Dye fin mete lòm nan jaden Edenn, nan peryòd inosans lan, li ba yo kèk ti prensip, yo vyole prensip lan, kisa l fè yo? Li chase yo. Jounen jodi an, si yon lidè legliz ta chase yon manm legliz, li bon pou l mouri. Poutan, gen kontèks ke li ka chase l. Se pa li k ap chase l, prensip k ap chase l. Fè mwen avèk ou, nou dwe renmen prensip. Kisa nou dwe renmen, frè Kalo? Ah, ou pa pran nan pyèj la, ou te la. Dakò. Mwen ak ou, nou dwe renmen prensip, paske se prensip Dye te mete nan jaden Edenn, lòm pa respekte prensip, Dye chase yo, yo pèdi yon pakèt opòtinite, e lè sa yo fè Dye fè kòve. Dye kounye a oblije al bati yon lòt plan yo rele kòman? Redanmsyon. Chak kretyen, chak evanjelizatè, chak evanjelizatris dwe konnen rezon plan sa a, kòman l te konstwi. Ebyen Dye, nan amou enfini li, Jan 3, 16, li manifeste pou lanmou ke l genyen pou lòm, li manifeste sou fòm papa ak pitit, li vin sou latè, li enkarne pa Mari ki te yon vyèj, li pran nesans tankou yon lòm, li viv, li obeyi manman l ak papa l swadizan, li rantre nan ministè anviwon 30 an apre l fin batize pa Jan Batis, li fè anviwon 3 zan edmi nan ministè li, Apre yo tiye li, li resisite, li monte nan syèl, li pwomèt Sentespri, Sentespri a vini, epi li di, Tout pouvwa m'a été donné dans les cieux et sur la terre, allez, faites de toutes les nations des di, batize yo epi anseye yo sa mwen menm mwen te anseye nou. Se sa fè maten an la, nou gen rezon dèt pou nou aprann maten an, pou nou ka al aprann lòt moun. Mentnan, lanmò Kris lan te fèt pou yon sèl rezon, pou rekonsilye mwen ak ou. Se sa k fè, gen nan leson an, genyen twa gwo pwen, gen twa gwo kesyon, ebyen, e twa gwo mo leson an reponn maten an ke nou jwenn nan nan kesyon nimewo 6 ki di pou nou bay twa gwo bagay Jezikri fè pou nou pa mwayen sakrifis lakwa a. Leson an mande pou nou konnen twa gwo bagay Jezikri fè pou nou pa mwayen sakrifis lakwa a. Ki twa bagay sa yo, frè Jean Dumas? Vwala, paske m pa t ko di yo. Men nou pral di yo ansanm. Men twa gwo bagay leson an mande pou nou konnen ke, pou nou konsyan ke Jezi fè pou nou pa mwayen sakrifis lakwa a. 1, Li bay lapè ak san li. Nan sakrifis lakwa a, Jezi ba nou lapè ak san li. Sa se premye bagay la. Dezyèm gwo bagay, li rekonsilye tout bagay ak Bondye. Kòman premye bagay la di? Li bay lapè, li ban nou lapè ak san li. E dezyèm gwo bagay, li rekonsilye tout bagay ak kiyès? Ak Bondye. Twazyèm gwo bagay, Bondye deklare nou sen granmesi Kris la. Donk, sakrifis Kris lan fè ke Bondye deklare nou sen. Fè ke Bondye deklare nou sen. Èske w konnen w te sen? Hein? Ou pa t konnen w te sen? Ou pa konn se yon sen ou ye? Non, si yo di Sent Sofya, li pa yon pwoblèm, li biblik. Si yo di Sent Estè, li pa yon pwoblèm. Anben, gen kretyen, tan gon etid ke m t ap fè, gon gwo diskisyon, m t ap fè etid sa online, gon gwo diskisyon ki pete ant yon seri de kretyen ki pa aksepte ke kretyen di Sen Pyè, Sen Jak, Sen Pòl, Sen Mak. Yo pa aksepte pou yo di sa, yo di non, se legliz katolik ki nan bagay sa. Èske nou di sa tou nou menm? Non, nou pa gen dwa di sa. Nou dwe konnen ke menm jan yo di Sen Pyè, Sen Jan, Sen Jak, Sen Pòl, yo ka di Sent Dyenèt. Paske Dye deklare w sen. Wi. Piske se Dye tout kretyen yo, tout moun ki kwè nan Bondye, tout moun ki konnen Bondye, tout moun ki se sèvitè li, se li ki fè deklarasyon sa a menm. Pa mwayen sa, li deklare yo sen. Li deklare nou sen. E li deklare nou jis. Se sakrifis Kris lan ki fè sa. Sa vle di, si Kris lan pa t mouri sou lakwa, mwen avè w nou pa t ap ka pale de kesyon levanjil jodi a. Sa fè, levanjil nou se Jezi. Kisa levanjil lan ye? Jezi mouri, li resisite, li monte nan syèl, l ap retou. Kisa l ap fè? Kisa l ap vin fè lè l retounen? L ap vin chèche mwen avè w. Lè w al evanjelize, sa w pral di? Jezi te vini, li mouri, li resisite, li monte nan syèl, l ap retounen vin chèche mwen ak ou, e li di l al prepare yon plas. E taw, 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 ou eksplike sa. Epi moun nan poze w kesyon, epi a la limyè de la Bib, ou reponn sa, epi moun nan vin dakò ke wi, m dakò, piske w ban m temwanyaj men sa Jezi fè pou m, m konvenki ke wi, Jezi sa l fè pou al ka fè pou mwen tou, epi wi, m aksepte mete non m nan lis la. Epi, evanjelizatè a, evanjelizatris lan, li fè yon gòl. Ki diferans nou ka fè ant evanjelizatè e evanjelis? Evanjelis la deplase ale lòt kote. Evanjelizatè a tou. Yo tou de deplase ale lòt kote. Men kisa ki diferansye yo? Nou tout, nou se evanjelizatè. Men nou tout pa evanjelis. Evanjelis lan, li se youn nan 5 don ministeryèl yo. Li se youn nan don ministeryèl yo. Fòk ou resevwa l de Dye, li se yon don patikilye. Men, tout moun k ap evanjelize, ou se evanjelizatè, evanjelizatris. Lapè Bondye avè w. Ou konvenki de sa m di a, sè Sentelia? Ou tande sa m di an? Nou tout la, nou se evanjelizatè, piske n ap evanjelize. Mentenan, ann reponn lòt kesyon. Donk, sa fè 3 gwo bagay sa yo ki nan kesyon 6 lan, li di, 3 gwo bagay Jezi fè pa mwayen sakrifis lakwa a, li ban nou lapè pa mwayen san li, li rekonsilye tout bagay ak Bondye, epi Bondye, li fè Bondye deklare nou sen. Repran 3 bagay sa yo pou mwen. Twa gwo bagay Kris fè pa mwayen lanmò li sou lakwa. 1. Li rekonsilye tout bagay. Li rekonsilye tout bagay ak Bondye. Premye kesyon an di, kilès Jezikri ye? Kilès moun la k ap reponn mwen kilès Jezikri ye? Kilès Jezikri ye? Si w ta rive yon kote w ap evanjelize, yo mande w kilès Jezikri ye? Kilès Jezikri ye? Hum? Padon? Lè Laza mouri. Èske l tande kesyon an, Jezi? Mwen mande kiyès ki ka di m kilès Jezikri ye? Se yon kesyon ki poze, kilès Jezikri ye? Si yo mande w kilès Jezikri ye, sa w ap di? Padon? Le Fils de Dieu? Ah! Se lè w te di. Wi, yon lòt repons ankò. Le Fils de Dieu, li se Sovè nou. Sa Jezikri ye? Li se avoka nou. Kiyès Jezikri ye? Li se defansè nou. Kiyès Jezikri ye? Otreman, Jezikri, wi, li se le Fils du Dieu vivant. Se sa leson an reponn, piske li se yon kesyon objektif. Li se yon kesyon objektiv, li reponn pa tèks la. E yo mande tou pou nou eksplike, pou nou eksplike nan kesyon 2 an, Kòman Labib voye jete ansèyman yostik yo sou Jezikri? M ap pral di nou kisa k yostik lan, ki ansèyman yo, e kòman Labib voye jete. Se eksplike yo mande pou n eksplike. Oke? Yo mande pou n eksplike. Kounye a la, men kijan pou nou eksplike. Si nou ta rive yo mande nou, eksplike kòman Labib jete, voye jete ansèyman yostik yo. Men sa n ap di. Premyèman, fò nou konnen kiyès ki yostik yo, ki ansèyman yo te genyen. Se pa sa? Se sa leson an pote pou nou. Kiyès ki yostik yo? Ki moun la ki sonje ke nou te fè yon etid la sou le gnosticisme? Kiyès ki sonje etid sa a? Lè sa a, nou te pale de yon kouran doktrinal ki sibdivize an de. Nou te pale de gnostisizm seren, gnostisizm, se de m te bay wi. Se de m te bay. Donk, youn pale de Jezikri òm, lòt la pale de Jezikri Dye. Yo pa dakò ke Jezikri se òm e Dye alafwa. Yo pa dakò sèt kesyon de 100% òm, 100% Dye a. Donk, Yostik yo se moun ki yo menm vini la, yo di w konsa, e sakrifis Kris lan, li pa sifi pou l bay sali. Nou bezwen marinen l, Sè Nawomi. Sa nou bezwen fè? Sa Yostik yo di nou bezwen fè? Nou bezwen marinen sakrifis Kris lan ak kisa? Mete ti adorasyon zanj ladan l. Hein? Hein? Ok. Ya, ya. Mentenan, e an nou marinen l, an nou mete ti adorasyon avèk zanj yo ladan l, an nou mete ti bagay ritmik yo ladan l, e mete ti ajenou nou devan sen yo, eksetera, adore sen yo, paske yo gen ladan yo ki gen pòt kle syèl la, konprann, ki te gen kle pòt syèl la. An nou bay kèk, bay zanj yo ti reverans, an n mete kèk ti chaplè, bay kèk ti senbòl, ti kwa ladan l, ti boul n ap woule. Donk se sa. Donk sakrifis Kris lan, li pa sifi. Oubyen, yo di tou, kò nou, nou ka fè nenpòt bagay avè l. Piske se matyè l ye, se lespri a ki bon. Donk, piske lespri a pwòp, kò a ka fè nenpòt bagay ladan l. Oke, Bib lan voye sa jete. Mentnan, kòman Bib lan voye ansèyman sa jete? Bib lan di nou, sakrifis Kris lan, li konplè, li pafè e li fini. Kisa yo di fini an? Se lè yo di fait et fini. Li pafè, li konplè, li fini. Li sifi pou fè tout bagay. Sakrifis Kris lan, li rekonsilye nou ak Bondye, li ban nou lapè pa mwayen san Kris lan, li rekonsilye tout bagay ak Bondye. Men kijan, men Bib lan li voye jete vye ansèyman sa a, paske zanj yo si y ap adore Jezi, mwen menm m pa wè rezon m pral adore zanj yo. Lè yo di nom célébré par les élus, nom adoré par qui? Par les anges, mezanmi. Men si non sa a, zanj yo ap adore l, m pa bezwen al adore zanj pou m konplete yon bagay li fè. Nou wè fo ansèyman an? Ebyen, Labib la jete l, li di sakrifis Kris lan li konplè, li pafè, li sifi pou l fè tout bagay. Se sa k fè yo di, cette question de sikonsi, fò w sikonsi pou jwenn sali. Nou sonje kesyon reyinyon ki te fèt Konsil Jerizalèm nan? Frè yo soti an Jide, yo di non, payen yo pa ka sove, annik aksepte Jezi epi yo sove. Non, fò yo sikonsi menm jan avè nou. Te gen yon gwo deba ki fèt, yo di non, ou pap bezwen sikonsi. Mentenan, lòt kesyon, yo di, kisa Jezi te fè ki pouse Bondye pran plezi nan li? Sa se kesyon nimewo 3. Kisa Jezi te fè ki pouse Bondye pran plezi nan li? M pral reponn kesyon an. Sa Jezi te fè, Sè Jinèt, ki pouse Bondye pran plezi nan li an, se li menm tou nou pral bezwen fè pou Bondye pran plezi nan nou. Kiyès la ki ka di, ki ka envante yon bagay? Envante yon bagay, si w fè l, Bondye ap pran plezi nan ou. Enhen, li te fè volonte Papa l. Wi, li ladan l. Padon? M pap di san defo a paske nou menm nou pap ka jwe wòl san defo a. Se yon bagay li te fè, si nou fè l tou nou menm Dye ap pran plezi. E nou ka fè l si nou vle. Padon? E poko sa, ann ale. Mwen sonje lè Jezi te fin batize nan jaden Jouden an, epi zanj lan te desann sou tèt li, epi vwa te pale, li te di, Sa se pitit gason mwen renmen anpil la, li fè kè m plezi. Wi, sa se di ou di kisa. Wi, poukisa Bondye te di sa? Ebyen, paske li te jwenn tout sa l te bezwen nan Jezi. Kisa l te jwenn nan li egzakteman ki fè l di sa? Li te jwenn gon mo kle. Bravo, bravo, se mo a sa. Se mo a sa. Se sa Dye jwenn nan Jezi epi li pran plezi nan li. Li obeyi. E li obeyi jiska lamò. Li obeyi jiska lamò. Dye pran plezi nan sa. Yo di, pa mwayen, nan kesyon 3, pa mwayen obeyisans Kris la, ki t ap chèche fè Bondye plezi nan tout bagay, sa te rann Bondye pran plezi nan li. Sa te rann Bondye pran plezi nan li. Konsa, li aksepte, li kwafe, li sele, li apwouve sakrifis lan. Konsa, nenpòt sa nou mande l nan non Jezi, l ap ban nou l. Se menm jan, lè sè Estè, li obeyi Dye jan Dye mande l lan, nenpòt sa sè Estè mande pou frè Jackson, frè Jackson ap. Nenpòt sa frè Deguer mande pou frè Jean Louis nan lapriyè, Bondye ap bay frè Jean Louis paske frè Deguer li obeyi. Menm si frè Jean Louis ta yon dezobeyisan, piske son obeyisan kap entèsede pou li, Dye ap reponn. Se pa paske ou fè bagay pou Dye delivre w non ki fè l delivre w. Se pa paske ou fè bagay pou Dye sekirize w non ki fè l sekirize w. Se pa paske ou fè bagay pou Dye padone w non ki fè l padone w. Men se paske ou kwè nan yon moun ki fè l ple. Ou kwè nan yon moun ki fè l plezi, ebyen tout sa w mande l nan non moun sa a, l ap ba ou l. Se pou w kwè nan moun sa a, ki se Jezi. Kounye a, ki lè w vin kwè nan li? Se lè ou fè sa l di w fè. Si w gen yon lidè legliz lan, li di w agoch, ou menm ou fè adwat, ou pa kwè nan lidè a. Vrè ou fo? Si ou gen yon lidè, li nan legliz lan avè w, ou avè l, li di w kouche, ou menm ou kanpe, èske w kwè nan lidè a? Non. Men, si Jezi di w pa joure, ou joure, èske w kwè nan Jezi? Si Jezi di w pa fè chich, ou fè chich, èske sa vle di w kwè? Si Jezi di w pa fè adiltè, ou fè adiltè, èske sa vle di w kwè? Si l di pa bay manti, ou bay manti, èske ou kwè? Paske ou pa obeyi, donk li p ap pran plezi nan ou. Dye te pran plezi nan Jezi paske Jezi te obeyi. Jezi pral pran plezi nan nou si nou obe, si nou obeyi. Donk, Jezi, lobeyisan, li rekonsilye nou ak Bondye, nou menm, obeyisans nou ka rekonsilye lòt moun ak lòt moun. Lapè Bondye avè w. Obeyisans ou ka rekonsilye lòt moun ak lòt moun. Egzanp, nan katye w la, si w obeyi la parole de Dieu, ou gen yon konpòteman ke moun tolere, ou gen yon konpòteman ke moun apresye, ou gen yon konpòteman ke moun fè kredi, di m sa w vle, si de moun nan kont, se ou ki leve w al kote yo, sè Jidit, y ap dakò tande w. Lapè Bondye avè w. Donk, obeyisans ou ka rekonsilye lòt moun. E menm ou menm tou, obeyisans ou, se pa sèlman ak Bondye. Si obeyisans Kris la rekonsilye w ak Bondye, obeyisans Kris lan l ap rekonsilye mwen menm ak ou tou. Ann pran egzanp. Yon moun ki gen gwo kè, frè Ezayi, ki gen gwo kolè. Epi m vin la a, m bit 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 nan lestomak li la a, swa ak lapawòl, swa ak pawòl, gen pawòl gen lapawòl, se pa lapawòl, swa ak pawòl, ak kèk gwo vye mo, oubyen ak kèk bon kalòt, epi pawòl Kris la menm di m, si pou m pote yon ofrann, pou Bondye aksepte l, se pou m raple m si m pa gen ènmi, ak yon lòt moun, men si yon lòt moun pa enmi avè m. Si se le ka, kisa pou m fè? Mete ofrann nan atè, ale rekonsilye ak moun nan epi vin ofri l. Mentenan, mwen gen yon moun ki fwase m, frè Ezayi. Mwen gen yon moun ki choke m. Mwen gen yon moun ki blese m, m santi l sou kè m. M santi m pa libere, a tèl pwen menm sent sèn m santi m pa ta ka pran, tèlman kè m anfle. Kisa m dwe fè, frè Ezayi? M dwe al rekonsilye. M dwe al rekonsilye ak moun nan. Gen diferans ant al rekonsilye ak yon moun e al kote l al pale avè l. Paske rekonsilye a, li pa sè, ah frè Carlo renmen mo a. Li pa sèlman depann de pale ak moun nan, frè Ezayi. Pale ak moun nan, l senp. M ka pale avèk ou epi ou pa tande, men m pale kanmenm. Se pa vre? Èske m responsab? Si se pale m al pale avè w, bon m ka pale avèk ou tande ou pa tande. Men non, se rekonsilye. Paske rekonsilye an, li gen bon ti kalòt ladan l, li gen ti malonèt ladan l, li gen ti krache ladan l tou. Nou pa t konn sa? Nou pa konn si rekonsilye a gen tout bagay sa yo? Rekonsilye a gen blese ladan l, li gen kout jilèt ladan l, li gen kout kouto ladan l. Nou vle m pwouve sa m di an? Èske nou vle m pwouve sa m di an piblikman? Ke rekonsilyasyon gen tout bagay sa yo ladan l. Men ann al pale de flajelasyon an pou m ka pran kesyon w yo pou nou fini. Mwen pral pran kesyon paske ou wè sa m vle di la. M ap pale de rekonsilyasyon, men sa rekonsilyasyon an gen anndan l, pa vre? Men sa l fè pou nou. Dayè, 3 gwo bagay rekonsilyasyon fè pou nou, an nou repete l. Li ban nou lapè pa mwayen san Kris lan, li rekonsilye tout bagay ak Bondye, ikonpri nou menm, epi li fè Bondye deklare nou sen. E sa k fè m ap kale kò m konsa, e paske m sen. Sinon, si se pa t deklarasyon sa a, pou valè salte m fè, m ta ka gen mikwo nan bouch mwen. Si se pa t deklarasyon sa a, pou valè erè m fè, m ta ka ap vin met men sou tèt moun priye pou moun. Si se pa t deklarasyon sa a, pou valè zèb m taye anba pye moun, m t ap ka vin gen yon chan d'esperans m ap dirije pou m ap mennen moun vers le trône de la grâce? Ou t ap kapab, frè Esaïe? Nan e deklarasyon an, ou wè gwo bagay lanmò Kris la fè pou nou, li pèmèt ke Dye deklare nou sen. E lè yo deklare w sen, se yon pouvwa yo ba ou, ou dwe anbrase pouvwa a. Se yon pouvwa yo ba ou, pase men w, anbrase pouvwa. Donk ann al gade ki kote kout kouto yo soti, ki kote blese, krache soti lè w al rekonsilye. Li pa sèlman vin pale. Jezi vini, l al pale. Te gen ènmi ant nou ak Bondye, pa vre? Li pale, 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 yo pa tande l. Finalman, li pase pa aksyon. Paske rekonsilyasyon an, li gen pawòl, li gen aksyon ladan l. Jezi pale, l pale, l pale, li wè sa pa mache, kounye a l pase pa laksyon. Kounye a l ofri lavi l. Ok, bon, pa gen pwoblèm. E nou pa vle tande m, nou vle kondane, donk kondane m nan plas yo. Kondane nan plas yo. Epi, sa pa sifi. Kounye a la, yo rantre nan sa yo rele flajelasyon. Donk, flajelasyon an, li se yon peryòd. Kisa flajelasyon an ye? Fè m tande legliz la k ap di flajelasyon se yon peryòd. Si w pa repete, w p ap sonje l non. Kisa flajelasyon an ye legliz? Ok, kounye a se ki peryòd sa? Depi w aprann li konsa tankou yon tèks dò, w ap tou konnen l. Ebyen, se yon peryòd ki kòmanse depi lè yo te arete Jezi pou jiskaske yo kloure l sou la. Se yon peryòd ki konpri tout soufrans Jezi andire depi adorasyon l, depi arestasyon l jiska krisifiksyon l. Nou konn sa flajelasyon an kounye a, pa vre? Kounye a, kisa flajelasyon an te gen anndan l? Yo akize l. Akize, yo fè manti sou li. Yo jije l, yo mennen l tribinal. Nan al rekonsilye, yo ka mennen w tribinal. Paske, gen de rekonsilyasyon pou fè, sè Mariana, fò w deklare w koupab. Se pa sa? Waw! M santi gen moun k ap tande avèk atansyon. Fòk ou deklare w ou koupab. Donk, nan deklare w koupab, y ap mennen w lajistis. E sa wi ki rive Jezi la. Jezi deklare ke li koupab, paske li se li k koupab nan plas moun li yo, moun li vin delivre yo, li pran kilpabilite. Li pran kilpabilite moun yo, li mete sou do li. Konsa, yo mennen l tribinal. Nan tribinal kounye la, yo fè règ manti sou do l, yo kondane l. Donk, nan rekonsilyasyon gen kondana. Men ou pa bezwen pè kondanasyon lòm nan si Jezi pa konda. Depi Jezi pa kondane w, tout moun mèt kondane w. Se sa fè n ap debouche sou panse sa a ki di, e bien faire, laisser dire. Ki panse m di n ap debouche sou li, sè Siliène? Sè Siliène? Jezi. Mesye nou wè nan kisa nou te pran. Si nou pa tenas nou wè nan kisa nou te pran. Lè m di mesye nou gentan wè kiyès m pa wè nou m pale. Nou wè nan kisa nou te pran si nou pa tenas nou pa nwizib leson an li fèt dan dan le vide. Malgre tout preparasyon nou fè. Byen fè, lese di. Lòm mèt kondane w depi w byen fè, kite yo kondane w depi w byen fè, kite yo pale. Men nan sa pa sifi. Nan kondanasyon yo mennen misye sou lakwa. Rekonsilyasyon an, li gen krache, yo krache nan figi l. Yo krache nan figi l. Ah, se sa se sè Jidit wi. E frè Ilè, e ou konnen e lòm nan pa pafè, nou ka fè erè, e m konsyan ke bon m pa santi m ka viv avèk enmi, m konsyan nou te gen yon ti bagay antre nou ki pa t twò oke, m vini pou m prezante ekskiz mwen e pou kapab padone m pou nou rekòmanse ankò. Frè Ilè, nan figi sè Jidit. Sa fè pati rekonsilyasyon an tou. Èske w dwe abandone? Si w abandone, èske rekonsilyasyon an fèt? An men rekonsilyasyon pa fasil. Men wè, si m te ou menm, m t ap fè kou m konnen pou m kouri pou ènmi. Alò, bon m di kouri pou fè ènmi, paske se pa kouri pou ènmi nan sans lagè. Kouri pou fè ènmi. Pa mete w nan kondisyon, pa janm priye Bondye pou w nan kondisyon pou fè ènmi, pou vin gen ènmi a moun. Paske lè w fin gen ènmi an, pou w rezoud pwoblèm nan li difisil. Sa pa sifi. Jezi aksepte krache a pou l ka rekonsilye. Yo kale l. Yo trese frèt, yo kale l pou rekonsilyasyon. Anndan rekonsilyasyon an. Tout sa fè pati flajelasyon an. Yo kale misye. Lè yo fin kale misye, sa pa sifi. Yo pran klou, yo kloure men l, yo kloure fwon l, yo pann. li. Mentnan, lè m di pann, anlè, li anlè, donk li sou, li sou poto, li sou kwa. Epi sa pa sifi. Gon vagabon, gon Nebikadneza, gon bandi, yon kidnapè ki pran yon lans. Li tchik! Li pike bòkòt li. Pi l vèse dlo, l vèse san. E se la rekonsilyasyon an pral akonpli, sa fè l di, li ban nou lapè pa mwayen san li. Donk, si san an pa t vèse, rekonsilyasyon an pa t ap akonpli. Donk, si ou menm poutèt ti krache a sèlman ou abandone, ou pa rekonsilye. Donk obeyisans lan li manke. Donk se sa flajelasyon an. Donk rekonsilyasyon li gen tout yon flajelasyon anndan l ki se yon peryòd de soufrans, de difikilte, d'imilyasyon pou kapab rezoud yon pwoblèm. Frè m, sè m yo, si m ta poze yon kesyon maten an, kilès nan nou la ki konsyan nou pa byen avèk yon moun oubyen nou gen yon moun ki pa byen avèk nou e ki deside jodi a menm pou n al kote l? Kilès nan nou la ki konsyan ki gen yon ènmi, ki ènmi ak yon moun, men yon moun ènmi avè l e ou anndan legliz lan la a? Menm si moun nan pa t anndan la a, menm si moun nan pa t nan peyi an, pou fè kou w konnen, pran yon desizyon, di oke, si sakrifis Kris lan te rekonsilye m ak Bondye, fè mwen menm m jwi privilèj, donk, bon m fè yon sakrifis tou pou m al rekonsilye ak entèl, jis pou sa kapab mennen yon lòt bagay, yon lòt rezilta. Konbyen nan nou la ki konsyan ki gen ènmi? Konbyen nan nou la ki gen ènmi la ki dwe rekonsilye? Leve dwèt nou. Petèt nan lapriyè, nou ta priye pou Bondye ba w kouraj pou w al rekonsilye ak moun sa a. Pa gen moun la ki gen ènmi. Pa gen moun la ki gen ènmi. Bravo! Leson an pase. Béni soit l'Éternel mon rocher qui existe. Sè Céline leve dwèt li wi, gon ènmi. Kiyès la k ap reponn kesyon sa? Kilè yon moun ka ènmi avèk yon moun? Ya. Wi, se menm kesyon an wi. Kilè oubyen kòman? Kiyès k ap eksplike, k ap reponn kesyon sa? Kilè oubyen kòman moun ka ènmi avèk yon moun? Lè ou gen yon anvi de yon moun, ou fè yon bagay ou pa vle fè moun nan, ou pa pale ak moun nan, ou pa salye moun nan, lè moun nan salye w ou pa reponn, ou ènmi l ye. Pa gen lòt eleman de repons? Wi. Paske ènmi, se sa yo rele ki soti anndan inimitye, ki se dezakò. Inimitye, dezakò, separasyon, koupe fache, kòd long. Li se kontrè avèk amitye. Si nan amitye ou jwenn ami, nan enmi gen enmi soti nan inimitye. Mentenan, si ou koupe tout relasyon ou te genyen avèk moun nan, ou pa salye l, li pa salye w, nou pa dyaloge, li sou kè w, ou sou kè l, nou enmi. Ou rayi l, li rayi w, nou enmi. Donk nou pa zanmi. Ou pa padone l, li pa padone w, nou enmi, nou pa zanmi. Lè sa a, ou konnen ke ou enmi a moun nan. Se sa k fè moun nan konn di, Labib di, ou konn pa konnen si w enmi a yon moun, poutan ou gen enmi. Poukisa? Paske ou menm ou pa kenbe moun nan nan kè, men moun nan kenbe w nan kè. Si w gen yon moun ou kenbe nan kè, se enmi w li ye. Se pa sèlman lè w pa salye yon moun ou enmi l. Ou ka salye moun nan epi w enmi l. Konsa tou, ou gen dwa pa salye yon moun ou pa enmi l. E si m pa wè w pou m salye w? Ann pran egzanp de moun ki pa nan menm peyi, ki pa janm rankontre, ki pa gen nimewo telefòn youn lòt. Hein? Èske yo salye? Poutan yo ka rekonsilye. Youn pa kenbe lòt nan kè. Li libere moun nan nan kè li. Wi. Tanpri si map pale. De rekonsilyasyon. Sen. Èske se tout kretyen ki sen? E kòman ou ka rekonèt yon moun ki sen? E sen ki anndan. ale plizyè lòt sans. Labib di ke, se Labib ki di non moun legliz ki sen. Bèl kesyon. Men e sen ki anndan legliz yo, kote non pa yo a sòti? Bèl kesyon. E Èske se tout moun legliz, èske se tout kretyen ki sen? Bon. Donk, bon m pran mo kretyen an paske mo kretyen ap ede m jwenn repons lan pi vit. Wi, se tout kretyen ki sen. Men se pa tout moun legliz ki sen. Paske mo sen an, se pa yon travay ou fè pou li. Se pa yon merit li ye. Se yon kado. Se yon gras. C'est une déclaration. Dye deklare w sen poutèt yon sen vin mouri nan plas ou. Dye deklare w jis paske yon jis vin mouri nan plas ou. Kounye a, piske ou kwè nan jis lan, ou pran kalite jis lan. Se sa k fè, Pòl prale pi lwen pou li, Revêtez-vous de Christ. Sa vle di abiye nou ak Senyè Jezikri e mache lwen de peche. Donk yon moun ki mache lwen de peche, se yon moun ki abiye ak Kris. Donk yon moun ki abiye ak Kris, se yon moun ki sen, paske li li anba deklarasyon Kris avèk Dye fè an, asavwa obeyisans Jezikri ki sen. E sen ki anndan legliz yo, kot non sa yo soti? Non! Yo pa sen, yo se estati. Yo fè estati Sen Pòl. Yo fè estati Sen Antwàn. Yo fè estati Sen Pyè. Paske Pyè, piske l se disip Jezi, li menm tou l anba drapo sen an. Donk, yo rele l Sen entèl. Donk, pouvi ke Labib li venere moun sa yo ki te premye, les premiers disciples de Jésus-Christ, donk, Ann di legliz katolik oubyen legliz òtodòks, yo fè estati moun sa yo, senbòl moun sa yo, e y ale pi lwen, mèsi frè Ezayi pou bèl limyè sa w fè, ou fè m vin a yon lòt bagay ke m te dwe di lontan sa m pa t janm sonje l. Y ale pi lwen pou yo fè estati Jezi. Gen anpil kretyen, gen anpil moun legliz, gen anpil manm Sentsèn maten an ki nan adore zidòl, ki nan adore estati, faute de connaissance. Konbyen moun la k konn adore, abitye pran foto Jezi met sou estati yo? Ou gen dwa pa reponn. M konn wè l sou estati nou. M konn wè l nan piblikasyon nou. Yo mete yon panse bò kote l, epi avèk imaj Jezi. Epi nou mete l sou estati nou, e pou mesaj ki bò kote l la. Ou nan zidòl. Labib di, Pinga nou fè estati anyen, ni bagay ki sou latè, ni bagay ki nan syèl la, ni bagay ki anba tè a. Pinga nou fè estati anyen. Sa yo fè yo wè yo mete kle nan men yo anndan legliz lan, frè Ezayi se estati yo ye. Yo fè yo ak bwa, yo fè yo ak fè, yo fè yo avèk plon, yo fè yo avèk eten, yo fè yo avèk krich, se estati yo ye, yo pa sen. Ok men tout kretyen yo sen paske yo anba deklarasyon de Dye. Swivan. Frè Abson, aprè nap pran sè Sentelia. E ki diferans ou kapab fè pou legliz lan, paske leson an pale de Jezi, li pale de Bondye, e li pale tou de Kris. Ki diferans ou ka fè de 3 bagay sa yo? Vwala. Jezi, Bondye, Kris. Vwala, bèl kesyon. Bèl kesyon. Gen moun la ki ka fè diferans lan, ki raple diferans lan, tout moun la ka fè l. Tout moun la ka fè l paske yo konnen l deja. Men kòm etan done ke gen ansèyman e depi nan klas batèm yo te pran l, nou ka bliye e nou pa gen liv. Si m ta di nou bay 52 reyay pou yo repwodui yon liv pou nou, nou p ap bay li. Ou wè gen bagay n ap bliye, e pa vre sè Jidit? Gen bagay n ap bliye, e pa fòt nou. Nou oblije bliye yo. Donk, diferans ant Bondye, Jezi epi Kris. Padon? Ou t ap di yon bagay? Ou t ap ajoute? Non, ou mèt ajoute. Sa w t ap ajoute, ou mèt ajoute. Kan ou di Jezi, si w wè, si w wè Jezi ou wè Papa, si w wè Papa, ou wè Jezi. Pou mwen pa gen yon lòt Ok, vwala, se sa. Men, lè n di Jezi, nou pale de Dye manifeste an chè. Jezi, sa a se non e ke non pwofetik, ebyen, Dye te bay Pitit li an. ki te vin sou latè a, Dye òm nan. Jezi se le nom du Dieu homme. Jezi. E kounye a, si m di Kris, se Jezi le krisifye. Sa fè, yo vini avèk Jezi Kri. Jezi le Kris. Sa di mo Jezi Kri an se yon mo konpoze, genyen ki separe yo di Jezi le Kris. Menm jan avèk Jan Batis. Jan Batis, se Jan le Batiste. Sa vle di moun k ap batize a, paske mo batis lan, ou jwenn li nan mo batize, nan mo batèm. Amèn. Èske nou la avè m? Kounye a, nou fè m tounen nan klas katekimèn la, wi. Nan klas katekimèn nou ye la kounye a. Se Jan le Batiste. Jezi le Kris. Donk, Jezi, li pa t ko gen Kris lan. Tout tan li pa t ko monte lakwa a. Li vin gen Kris lan, se pandan l monte kwa a. Paske, w ap wè Kris lan, li genyen krisifye a. Li paran avèk krisifye an, li paran avèk kwa a. Dakò? Malerezman, m p ap ka pran tout rès kesyon yo. M p ap ka pran tout kesyon. Kòm leson an ap kontinye dimanch, kesyon nou gen jodi a la, nou mèt make li. N ap fè l sou fòm kesyon toujou, pou nou kapab di plis bagay nan mwens tan. Ok nou fè yon nou fè wap wè li fèt sou fòm kesyon mwen di nou sa lè lè leson an fèt sou fòm kesyon pa gen twòp e nesesite pou nou repoze kesyon paske li gentan fèt sou fòm kesyon nou reponn kesyon yo grenn kesyon m ta bezwen nou raple m se ki 3 gwo bagay Jezi fè pou nou pa mwayen lanmò li alakwa. Nou reponn trè frèt. Sa vle di gen anpil moun ki pa t sezi sa. 3 gwo bagay Jezi fè pou nou pa mwayen lanmò li sou lakwa, 1 Li ban nou lapè pa san li, li rekonsilye tout bagay ak Bondye, e nan tout bagay la nou fè pati ladan l, li rekonsilye nou ak Bondye. Epi, Li pèmèt ke Bondye deklare mwen avè w sen. E m te di nan leson an, si lanmò Kris lan, li rekonsilye nou ak Bondye, li rekonsilye nou youn ak ak lòt tou. Li rekonsilye nou youn ak lòt. Si l rekonsilye nou youn ak lòt, mwen defye chak moun ki la a, pinga pèsonn nan nou la sòti legliz lan la a si nou konnen nou youn ènmi a lòt. Si sè le ka, avan nou kite pòt legliz la, si w pa vle dyab manje w, chèche moun ou enmi avè l la. Si w pa vle Satan fè gòl sou ou, chèche moun ou enmi avè l la. Ann konkli avèk Sè Sitelia. Amèn. Epi li depann vin lakay ou, ou al lakay li, pale nan telefòn, epi li vin konsa l demake w. Ou menm ou pa ou pa ekri a moun sa non, men ou jis ret nan silans ou. Èske kredi an dwe pran? Kredi an dwe poze kesyon. Gon bagay ki pa mache. Paske kretyen li aple pou l jere konfli. Pou l rezoud pwoblèm. Si gon pwoblèm, fò m kesyone pou m konnen kisa k pa mache. Si m te konn m annik vini, m pran machin mwen, epi m klap m pase kle m, epi li zim, li voum m ale m ale. Epi yon bon maten, m leve m pase kle, li pa mache. M pa ka annik abandone machin nan. Fò m kesyone pou konnen ki rezon ki fè machin nan pa pa mache. E nan ka si moun nan di l pa gen anyen avè w frè Tenor? Donk kounye a w pa responsab. E sa fè gen 2 tip denmi. Gen enmi deklare, gen enmi tou kou e gen enmi deklare. Donk enmi ki deklare a moun nan piblikman li deklare w li pa byen avè w, li pa nan sèk ou. Men gen moun nan li pa li li pa byen avè w epi li pa janm montre w ke li pa byen avè w. Yo rele sa trèt. E legliz chaje ak enmi non deklare. D'où legliz chaje ak trèt. Donk tout trèt ki anndan la yo se pitit dyab. Tout trèt ki anndan la yo se manje sa satan. Tout trèt ki anndan la yo se pwodwi lan lanfè. Donk mwen konseye w, leson an konseye w al rekonsilye. E si moun nan fè w yon bagay ou egzòte l? Padon? Si moun nan fè w yon bagay. Ou egzòte l. Ou egzòte l. Apre li fin fè w li a, ou egzòte moun nan pa rapò a jan w te ye avè l, si bagay sa a. Humm wi. Gon bagay labib di, li pa tektyèl non sa nap di an, men wi li gen sans biblik lèl di ke e si ou antre lakay yon moun epi li pa resevwa, ou di lapè Bondye avè l, li pa resevwa l, se ke w t ale yon pye, w ale ak lapè a. W ale ak lapè a. E gen yon lòt tèks ankò nan Bib lan ki di, li pati pi toujou, li di konsa, si w santi vil sa a, li twò cho pou ou, kite vil la, w ale nan yon lòt vil. Donk, si w santi amitye sa a li pa ka mache, donk si gen plis benefis nan pa zanmi an ke zanmi an, paske byen a yon moun pa vle di w zanmi l. Ou ka byen ak moun nan, men nou pa zanmi pou sa. E gen de moun ki pap ka zanmi w. Gen de zanmi si w genyen, l ap an pàn ou syèl. Lapè Bondye avè w. Donk si w wè yon zanmi ka an pàn ou syèl, frè Jilo, sa k pase? M evite. Paske evite miyò pase mande padon. Ke Bondye beni nou. An nou kanpe pou nou konkli leson. Rekonsilyasyon. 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 Nou pral fè yon priyè pou nou mande Bondye yon lespri de rekonsilyasyon. Lapè Bondye avè w. Yon lespri de rekonsilyasyon. Yon lespri de rekonsilyasyon. M ap fin fè priyè sa. Epi frè Adler ap sèlman bay rapò jeneral la, epi frè Jean Robert ap tou mennen w devan le trône de la grâce. Fèmen zye w. Frè Adler mèt avanse. Dieu puissant, Dieu souverain. Chemen an pa fasil jouk nou rive nan syèl la. Li gen pikan, li gen pyèj. E pi gwo pyèj lan Seyè, se kè lòm nan. Le cœur de l'homme est un piège. Se sa k fè, lè loraj yo ap gwonde pou fè tonbe le pèleren, se nan kè loraj la gwonde. Se sa k fè yo mande pou nou veye maten, veye a midi, veye aswè, veye toujou, veye priye. Se sa fè n ap priye w maten an Pè, aprè nou fin tande yon leson konsa, pou nou rann li, pou nou rann li pratik nan lavi nou, fòk nou rekonsilye youn ak lòt. Menm jan Jezi Pitit ou an te rekonsilye nou avè w, e ou te pran plezi nan li, li fè w deklare nou jis, e ou pran desizyon, dèlò, tout sa nou mande w nan non l, w ap ban nou l. Menm jan tou, Pè, ede nou, ban nou yon lespri de rekonsilyasyon. Voye chak moun ki la ki gen yon enmi, Pè, al rekonsilye. Ba yo yon fòs anplis, yon kouraj anplis, ba yo yon fidelite, ba yo yon onètete, ba yo yon kouraj, yon sajès ki pou ede yo rekonsilye, Pè. Paske rekonsilyasyon, li pa fasil. Li pa fasil. Pè, fè leson sa tounen yon pratik nan lavi nou, pou nou rekonsilye, pou nou rekonsilye, pou nou rekonsilye, pou nou rekonsilye, pou rekonsilyasyon fèt ant manman ak pitit, ant madanm ak mari, paske gen moun maten an, yo sou menm kabann men yo ènmi, yo nan menm travay men yo ènmi. Yo nan menm machin men yo enmi. Yo sot nan menm fanmi yo enmi. Yo menm papa yo enmi. Yo nan menm komite men yo enmi pè. Yo nan menm depatman men yo enmi. Yon espri de rekonsilyasyon pè. Fè nou gras sa a pou leson sa a ka tounen pratik nan lavi nou e an retou nou va jwenn yon benefis. Wi, benefis lan Li va kwasans legliz lan lè nou pale, letènite a anvayi. O non du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Mèsi. Ou mèt chita, frè Adler.